Aprè tout pwoblèm nou konnen manadjè François Fednaelle la li menm li te tonbe ladan l, anndan videyo sa m pral pataje ki gwosè deklarasyon ke aktris Fednaelle li fè pou manadjè l la. Yon lòt bò nou pral pale de Jenny Queen ki poze yon gwo bout tonton aksyon e sa lakoz l ap pran anpil, anpil e anpil kritik sou entènèt la. Nou pral pataje ansanm avèk ou tou reyaksyon kèlke moun sou dosye Fredly Jean Baptiste la e pou ki rezon egzakteman selon anpil moun y ap atake Fredly Jean Baptiste. Bagay la li menm li gen anpil kou ki kache dèyè l. Anndan videyo sa, ou pral gen chans dekouvri tout bagay. Pran san w, pran tan w pou gade videyo sa jiska lafen pou pa rate anyen. Rete la. Bon! Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la, Dadou TV. Chanèl ou renmen anpil la e chanèl tout moun ap fou pou ou a. Pou chanèl ki pote bon jan enfòmasyon pou ou a. Pa bliye ban nou yon kòmantè, kite yon like, Abòne avèk chanèl la pou nou pa rate oken videyo ke nou lage. Nap kòmanse avèk dosye Jenny Queen nan poun rive nan deklarasyon ke François Fednaelle li menm li fè avèk reyaksyon fanatik yo sou dosye Fredly Jean Baptiste la e ki pyèj tou yo tap tann pou Fredly Jean Baptiste ki lakoz li tonbe nan tout salmanaza ke yo te vle metel la. Bon! Jenny Queen fin fè yon pòs sou Facebook men anba pòs la gen anpil kòmantè. Epi, pami kòmantè yo li ta pral chwazi poul reponn kèk nan yo. Yon egzanp. Gen yon moun ki kòmante ki di, Mwen poko janm konnen wap fè yon feyton poul fini. Se konsa w ye menm. Paske, nòmalman, tout dènye feyton Jenny Queen yo, yo pa janm vrèman fini. Menm si ou ta wè li di epizòd final, men se pat kòmsi objektif li pou nan epizòd ke l fini an pou se la l fini. Se koupe kout met nan makout epi boum, feyton fini. Se menm jan lè l te envite Christie nan feyton, feyton sa pat sipoze fini vit, jan ke nou wè l te fini an, men li koupe kout met nan makout, li bay fanatik yo yon bagay epi l di, Epizòd final. Menm jan tou pou dènye feyton li an ki se WN, li rive nan 14 oubyen 15 epizòd li kanpe. La m panse fanatik sa li gen yon ti rezon sou Jenny Queen. E sitou lòt bagay ki fè ke m ap bay fanatik la li menm rezon sou Jenny Queen paske gen fanatik k ap aprann konnen Jenny Queen ni Fednaelle 2021, 2022 oubyen 2020, 2021, 2022 k ap fenk dekouvri moun sa yo paske gen anpil yo jèn, trè trè jèn ki pa t vrèman konnen sinema ayisyen an, lè yo te pi piti yo pa t gen aksè avèk telefòn android, gen ki pa t gen aksè a televizyon paske peyi Dayiti pa vrèman gen kouran. Nou la? Prenons pa egzanp yon fanatik ki konnen Jenny Queen soti 2020, 2021 pou rive 2022. Nan 3 ane sa yo m kole ansanm nan la, di m konbyen pwojè ke Jenny Queen li menm li sòti. Si l ta soti 3 pwojè nan 3 ane sa yo oubyen nan 2 dènye ane yo, si gen yonn ki fini gen 2 ki pa fini, fanatik la gen rezon. Paske gen la majorite pwojè ki pa fini. Men kijan Jenny Queen li menm li ta pral reponn. Al chèche travay pou fè non, wa fè pi byen, foli fanatik, vrè fanatik mwen pap janm di sa w di la, paske tout fanatik mwen toujou konnen pwojè m toujou fini, se premye pwojè ki pa fini. Eske se premye pwojè Jenny Queen genyen ki pa fini? E lè Jenny Queen ap pale de tout fanatik li konnen l toujou fini pwojè. Fanatik Jenny Queen yo se pa sèlman sa k te kòmanse gade Jenny Queen avan. Men genyen tou ki fenk vini. Se menm jan pou Fednaelle, genyen tou ki fenk vini. Gen timoun 10, 11, 12 an k ap gade pwojè nou kounya. Antouka, mwen menm m pa jije ke Jenny Queen bay yon bòn repons paske nòmalman gen yon seri de repons lè w ap bay yo fòk ou vrèman reflechi, fòk ou panse. Ou konprann? Fòk ou gen yon gwoup moun ke ou pa retire. Tout fanatik se fanatik. Ansyen fanatik, nouvo fanatik se fanatik. Gen yon lòt moun ki ta pral kòmante pi ba pou l reponn kòmantè Jenny Queen nan, alò pou l mande Jenny Queen yon favè, pou l di. Bebe tanpri, pa reponn okenn epav ki pa konn sa y ap di a. Oke boo. La ankò, Fanatik la mande pou Jenny Queen pa reponn okenn, men okenn kisa? Kòman epav la? Ni atis ap fè erè, ni fanatik ap fè erè. Antouka, m p ap rete etènize m sou sa, men menm fanatik sa li menm li trè trè vilgè, sa li menm li vrèman dwòl. N ap pouse, ann atake dosye mesaj oubyen deklarasyon Fednaelle li menm li fè aprè ke Fredly Jean Baptiste li menm li fin tonbe nan tout pwoblèm ke n te konnen yo. Alò, Fredly gentan soti nan pwoblèm nan. M te fè yon videyo m te eksplike sa e m te mete live ke Carel li menm te eksplike tout bagay e gen entèvyou ke Fredly li menm li te fè avèk Guy Wewe ki eksplike tout bagay. Men reyaksyon oubyen mesaj François Fednaelle pou manadjè li ekstrèmeman enpòtan. François Fednaelle ta pral monte sou paj Instagram li epi l ta pral ekri nan story l, Yon sèl manadjè pou yon sèl atis, Fredly Jean Baptiste Be strong mana. Anpil moun t ap tann sa nan men François Fednaelle. Paske, lè w gen yon moun ki se fanmi w, ki se pwòch ou, ki se baz ou, ki se kolòn ou, si l tonbe nan yon pwoblèm, ou se yon moun ki gen lavwa o chapitre, ki petèt lè w pale moun ka tande, ki petèt lè w pale moun ka bay sa de grande valeur, la li te vrèman enpòtan pou François Fednaelle li te pale. E sèlman sa l di a, li sinifye yon pakèt bagay. Yon sèl manadjè pou yon sèl atis. Be strong mana. Han! Manadjè met granmoun sou ou! Ou pap tonbe sou entènèt la. Atis ou ansanm avèk ou epi ou ansanm avèk atis ou, n ap pouse! Mentnan ann pase nan reyaksyon, alò ou pral tande la. Yon dam ki t ap pale. E pa de koze ke l pa di. E wè la, nou deja nan 7 minit nan videyo sa. Si w pa pran san w pou fin tande, w ap rate anpil bagay epi pa ban m pote chaj. M konnen nou gon mòd nou mèt kòmanse gade yon videyo, nou kouri n ale. Epi moun ki poko like yo, fè sa kounya la menm. M renmen nou anpil. Timoun ann tande. Di nou yon bagay, fanatik yo m vle tape sa nan tèt nou, kwè nan Fednaelle. She's good. Kwè nan Fednaelle, manmzèl bon, nou mèt kwè nan li. Mwen k di nou sa, kwè nan Fedna. Fedna bon, li saj, li respekte moun. Fedna pa moun, si Fedna chita avè w la Jolikè, tout tan w pa envite l nan yon konvèsasyon, li pap reponn non. Menm. Non. E pa, oh. Li pa Epi telefòn li, tèt li atè. Tèt li atè. Tèt li atè, li pa menm, li fè tankou, tankou pa gen moun bò kote l. M pa, way yo rayi l. Rayi a pa yon lòt bagay, li vle met sa nan tèt nou, yo rayi Fednaelle se paske yo pa ka jete l. That's the problem. Yo pa t panse Fednaelle t ap rive nan nivo sa. Yo te just panse l ap toujou ret anba yo. M ap di nou yon bagay jodi an. Si ènmi an te panse Fednaelle t ap rive kote l rive la, yo t ap gentan pete fyèl li wi. Men gras a Dye mèsi. Ban m ban m fè nou yon lojik Fedlame. Bondye tèlman trase plan Fednaelle la jan l ye la a, nou pa wè kòman l debarase Fednaelle de chini yo grenn pa grenn, grenn pa grenn, epi l eklate Fednaelle boum. Si chini yo konnen Fednaelle ap rive la a, yo t ap lage tè nan pwa, yo t ap lage tè nan pwa l wi. Ah, m tou di n sa. Lontan. Se sa k fè m vle nou met sa nan tèt nou. Yo pa ka tiye te Fednaelle. Lè l te nan sen yo a, Bondye pa t ba yo pouvwa. E pa kounye a. Gen ki anraje la se paske Fednaelle pa jwe feyton pou yo e li kraze chanèl yo. Fednaelle, bon, y ap di w Fednaelle ap fè maji ki kraze feyton. Way nou konnen kote l al fè maji pou l monte. Way nou pa al fè maji tou pou l monte. Nou pa gen kòb pou n fè l. Nou pa gen kòb pou n fè l. Kalkil la se pa ke se pou li ye. Ya. Sa vle di se pou moutre fanatik yo kòman sa k ap fèt la se pou yo jete Fedna. Nan moman an la, ti frap Fredly ap pran la yo la se pou jete Fednaelle. Fè manti, bay manti, e m vle tout moun konn sa. Gon sèl manadjè pou yon sèl atis ki rele Fednaelle François. Peryòd. Klè. Klè. Peryòd. Klè. Sa k pa kontan anbake. Peryòd. E m santi m pale twòp, ban m di yon dènye bagay, Fedlame motive nou, motive, pa pran nan pwovokasyon, lè yon paj ekri nou, lè yon paj ekri nou, avèk foto Fedna, al gade ki lè l kreye, al gade konbyen follower l, paske gon pakèt fake paj nan moman k ap mache joure Fredly vòlè, se fake paj yo fè sou non Fedlame pou yo ka di se Fedlame, se pa vre, se pa vrè Fedlame k ap fè sa. Silvouplè, m ap redi sa ankò, nan moman an la trè veyatif, gon pakèt fake paj ki kreye sou non Fednaelle. At the end of the day, sèl sa m konnen, Fedlame yo gen anpil moun ki entèlijan ladan l. Gen anpil moun ki entèlijan, very be careful. Yes. Very be careful. Yeah. On sèl bagay, Fednaelle pap tonbe. Wè m ap di sa kòm fè chè de poul. M ap repete l ankò. Fednaelle pap tonbe. Non, sa se slogan moman an li ye, m panse se li k pral fè la une nan la. Fednaelle pap tonbe. Klè. Fednaelle pap tonbe. Chak lè m vle ale m wè live la ap monte, m oblije repete l pou moun yo, Fednaelle pap tonbe. Non, se, wi, non, li bon. Li bon. Motive. Motive Fednaelle pap tonbe. Ti pwovokasyon sa nou pap pran ladan l. Nou pap pran ladan l, Fednaelle pap tonbe. Ti bagay sa kap manage la pou lage Fedna atè a, li pap tonbe. Silvouplè, nou bezwen plis, medya yo bezwen plis fòs kounye a pou n pouse, pwomot Fednaelle plis, epi tou sa ki pi enpòtan nou bezwen nan men nou se lapriyè. Paske si Fednaelle t antò, m garanti nou Fednaelle pa tap rive la. Se klè, ou fin pale. Ou fin pale. Fanatik Fednaelle, fò nou be careful. Si Fednaelle t antò, Anpil. Si Fednaelle t antò, li tap tonbe deja. Epi fò nou repete l ankò. Fò nou repete l la ankò. Pi gwo bagay pou n mete lakay nou. Pi gwo bagay pou n mete. Moun kap pale anglè avè w la gen 35 an Ozetazini. Oh ah baby, don't worry. E sa m vle di nou, sa m vle di nou. Manman, ekoute, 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 ann ale. M ap redi sa la ankò pou moun ki fèk moute yo. Tande l byen. Pi gwo fòs pou n genyen nan moman an la, se imilye edmi an paske edmi an ap ba nou sa ki rele pwovokasyon. Pa pran ladan l, repliye. Repliye vè atis nou an, paske yo pa jwenn lòt travay pou yo fè ke ba n pwovokasyon pou yo kapab radote, epi nou menm depi nou pran ladan l, yo gade atansyon an, epi yo ba nou travay pou nou fè. Men gon bagay pou Fedna men entèlijan fò ou konn sa. Chak Fednaelle gon limyè sou li edmi an vin branche paske moman an se moman Fedna l ye. Klè. Fòk yo branche pou yo pran ti priz. Se sak fè m vle pou nou be careful. Chak limyè a sou Fednaelle edmi. Gad on bagay, Fednaelle vin Ozetazini mwa mwa dènye. Avan Fednaelle vini gon gon estera k pete. Av lè Fednaelle tounen on estera pete. Men Fednaelle tounen la jodi demen on bonm pete. Se chak lè Fednaelle vin isit yo yo gon pwoblèm. Swiv yo pou nou wè. Paske yo pa yo te panse Fednaelle se te al chita la pral nan chita men chak ale yo tande Fednaelle gen pwogram sa, li gen sa, li gen sa. Yo vin paka konprann Fednaelle, yo sispèk. Exactement. M vle pou Fedna, m vle pou Fedna men yo pridan anpil nan sans sa. Se pouse Fednaelle avanse avèl. Si edmi an panse Fednaelle pa tap pase nan fil arenye sa, yo te met sou dol la, yo tap tiyel deja. Men yo wèl pase, l pase, l pase nèt. Aspomo fin avèk postè a. So, um, men kounya m fèk monte, m te tande n ap site non, men m potko pran sa n ap di a byen. Bonsoir. Men sa m di Ayibobo. M salye tout moun, e bonswa tout moun, kòman nou ye, m espere nou byen. E madam, kòman w ye cheri? Mwen te tande w t ap non m, yo t ap tag mwen, so m pa t la, se kounya m rantre lakay mwen, nou ka di m sa k gen la silvouplè? Pa gen anyen gen. N ap jis pwomote atis moman an, atis nou an, ki se Fedna François. F F F pwen F, ok? Nan moman an la, ti manifestasyon k ap fèt la, nou p ap pran ladan l, paske n ap rete tèt frèt. Sa ki enpòtan. Banm di yon bagay, m pa yon moun ki renmen pale, Jolikè konn sa. Oh, I know, I know. Yo konn sa, tout moun konn sa. Yo konnen m pa janm renmen pale de zen ki fèt, mwen wè y ap vin anba post mwen. Men jodi a m ap pale wi. Paske y ap vin anba post mwen, pale de manadjè Fednaelle, rele l tout jan yo vle. M ap fè nou konn sa. Tande, tande, tande cheri m nan. M ap fè yo konn sa. M twouve moun sa yo frekan anpil, pèmèt mwen di nou sa nou frekan anpil. Exactement, Ice Promo, se la m vle vin avè w. Nou pa gen respè pou Fredly. Fredly se yon moun nou ta sipoze respekte chak jou ki pase nan lavi. Exactement, exactement. San Fredly, pa gen Fednaelle. San Fednaelle, pa gen Fredly. Fòk nou konn sa. Mete mantalite sa yo de kote. Afè n ap rele l vòlè, n ap rele l jan nou vle an, m twouve nou frekan anpil. E pèmèt mwen di nou sa, nou frekan anpil. Of course, lè nou bezwen fè l, pa fè l anba pòs mwen, paske mwen menm m p ap pale, e si m pale, m ap gade, m ap lave nou. Ban m di w yon bagay. Yeah. Foli sou moun nan tèlman sou yo, ou pa wè, m pa konn si w wè pwoblèm nan. Pwoblèm nan fòs la se Fednaelle li ye. Atak Fredly ap jwenn la se pou Fednaelle. Se yon sans pou yo dekonekte Fednaelle ak Fredly pou yo jete Fedna, men m regrèt sa pou yo. Se pa Fredly ki baz Fednaelle. Baz Fednaelle se Bondye li ye. E Fredly son nèg ki tèlman edike, m pa kwè nou edike pase l. Pèmèt mwen di nou sa. Moun k ap joure yo. Se pwoblèm. Yeah! That's not fair. Exactly. Li pa, m pa wè ki jan pou moun sa yo fè ap joure Fredly. Ban m di w yon bagay. Why? Why? Fedlame ok lè yo pale de Fedna. Fedna se yon atis li ye, se moman l. M pa konn si nou yon bagay. Fednaelle son, banm fè yo konn sa, yo ka pa konn sa, banm repete l pou nou. Fednaelle son influencer li ye. Li enfliyanse sou tout moun. M fin pale sa m di. Enben, Yo ka pat konn pati sa. Yo ka panse Fednaelle son atis li ye sèlman, men l son influencer tou. Banm met sa nan tèt Fedlame yo, ni nan tèt lòt kan an, paske ni nan tèt edmi an, banm fè yo konn sa. Si yo wè nan 2, 3 zan, nan 1 an, nan 6 mwa, nan yon mwa, nan 2 semèn, yo wè Fednaelle ap pwomote Babankou. Yo wè Fednaelle ap pwomote Digicel. Yo wè Fednaelle ap pwomote de gwo pwodwi Ozetazini. E lè sa pral gen pwoblèm. Mwen menm m wè, yo, e sa k fè y ap di m ap nan kan, non, m pa nan kan. Anvan ke m nan travay sa, m ap tande, tande, anvan ke m te medya, m te toujou renmen Fednaelle. Gen bagay k ap vini. Pito yo kòmanse achte papye ijyenik avèk te vèvenn paske yo pral kaka anpil. Anpil. Fò di yo debouche twalèt yo, debouche twalèt yo, pa vin twalèt se chachè voye lè lakou moun. Ou pa konnen? Moun yo fou, moun yo fou. Gon pakèt fo paj ki kreye avèk foto Fedna nan moman k ap mache joure Fed, manadjè Fedna pou yo ka di se Fedlame yo. Se pa Fedlame yo. Ban m di w yon ti bagay cheri, ban m di w yon ti bagay, pa gen anyen ki cho k pa frèt tande. Exactement. N ap fè yo konn sa. Ou konn yon bagay ki fèt sou Facebook ki fè m plis rele la? Se paske gon paj sou Facebook ki pran pòz se fanatik Fedna. Oh Fedna son bon moun. Kaka Jiròf ki fè m pa nan paj li rele viv zen. Kaka Jiròf fè paj la pran pòz li renmen Fedna mezanmi Fedna bon moun men Fredly pa bon fè Fredly fè Kaka Jiròf ki fè l moun sal moun sal vòlè a. Pou yo menm siksè Fedna se nan men Fredly ye. Siksè Fedna pa nan men Fredly. Siksè Fedna nan men Bondye. Bondye mete Fredly bò kote l e se pa e se pa Fredly sèlman k ap pouse Fedna. Fedna gon staff management dèyè l epi l gon lame antoure l epi Bondye anwo l. Bondye sou tèt li. Fredly son moun ki la pou manage Fedna. Fredly son bon samariten pou Fedna. Bondye toujou met on moun sou wout chak grenn moun. Ou konprann? So, si yo pa vle l, m pa konnen M pap ba w manti, Fedlame, tout Fedlame ki, m pa pral ba Fedlame yo yon biznis wi, kòmanse achte tè, bati kay epi mete, bati nenpòt 3, 3, 3 twalèt. Paske nou pral fè kòb, paske lòt, lòt, gen anpil ènmi ki pral gen dyare trè byento la, lè yo wè Fednaelle kòmanse ap monte nan lè, nan lè. Yo pral gen dyare wi. Di yo sa. Paske Fednaelle se enfliyansè li cheri. Kite m fè ti lansman sa. Fednaelle se enfliyanse l enfliyanse moun, se sa yo pa konprann. Bon bagay ki gen pou l fèt apati de mwa jiyè jiska out la moun yo pral gen pwoblèm. Joliker silans. Joliker pa pale, pa pale bebe. Pa pale. M di gen yon bagay ki gen pou l fèt nan mwa jiyè jiska out la. Banm tou di w sa. Joliker banm tou di w sa. Se pwoblèm sa m gen avè ni ou, ni FBI, ni tout medya Fednaelle yo. Nou fout renmen pale twòp. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Manman, manman, ou wè lè ènmi an kanpe mal sou nou, fò n montre ènmi an nou pa pè yo epi nou se nou devan nou devan nèt. Se pou nou ba yo sipriz. Se pou nou ba yo sipriz. Se konsa pou yo rete pou l eklate boum! Ènmi an gen pou l gen, ènmi an gen pou l rele anmwe wi. Banm di nou, pa janm, gon bagay ki di w pa janm mete, si w konn bagay la son sipriz li ye, si w konnen bagay la ap fè haters yo pi fache, pi fou pa mete l nan lari, kite l, kite l la toujou, epi lè w lage l, kite yo pran lari. Gen bagay nou ka lage, gen bagay nou ka lage wi, men gen gen de bonm, se konsa pou yo rete tankou lawousi, baw! Nou eklate. Wi, yes, ou byen pale. Yes ma'am. Epi sa m renmen an, ou konn sa m renmen, se sa k fè Fedlame yo pa tankou m, yo pa, yo pa, yo pa. Gon fanatik ki tiyem, gon fanatik ki tiyem, use, use di m konsa, Jolicoeur yo di w fèmen dyòl ou wi anmwey. Wi, fèmen dyòl ou. Bon m pale w, ou wè si tout, ou wè si tout Fedlame gen tanperaman Doudoune, gen tanperaman Ice Promo, Kòmsi nou tèt frèt tankou nou gen tanperaman lapli. Ti bagay sa, paske mwen wè, bon, nou pa pran nan pwovokasyon. Bon, m on lòt ti djèkdjèk ankò, m ap voye yon shadawout pou li, Yveline Blanc. Depi w kwochi l drese w, men li pa pran nan pwovokasyon, ti bagay moun fou. Yveline, Yveline menm, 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 li pa vin pou lapè. Li pa nan, li pa nan pwovokasyon a moun. Li tout kote. Li tout kote. Depi w fè A l drese w, li di w. Depi w di A l ba w repons. Wi, depi w fè l yon bagay li drese w. Men gon bagay ke m renmen nan Fedlame yo, m renmen sa nan lame a. Depi w kwochi yo drese w. Men gen de lè, ki de enbesil yo pale tenten. Paske se nou y ap chache pou yo fè kòb. Yes papi. Se nou y ap chache pou yo fè kòb. Se sa m vle pou yo met nan tèt yo. Se nou y ap chache pou yo fè kòb. E Fednaelle gon baz solid Ozetazini, li gon baz Kanada, li adje! Mezanmi Fedlame, si n te konn enpòtans atis nou an, nou ta nou ta briye pi fò de li. Fednaelle gon baz an Frans. E pa ti bagay piti non, m ap salye Derry TV sou chat sa. M ap salye, m ap salye team, m ap salye team Canada an big up an gwo bout bèt. Team Canada, team la France nan. Team la France, team USA. Yes, e n ap salye team USA a, bon bagay. Gon moun, gon moun ki kontakte m pou la Russie la wi, gon moun ki kontakte m pou la Russie. Lè l gon team, lè l gon team la Russie, lè l gon, tande, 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 lè l gon team, lè l gon team China. Gon moun ki kontakte m pou la Russie la wi, gon moun ki kontakte m pou la Russie la, lòt semèn la Russie la ap jwenn atis la wi. Epi banm salye pi gwo staff la ki se Letènèl dè zame, ahan, very important, eh. Epi tou map salye, map salye yon lòt moun ankò ki se staff management Fednaelle la. Yo konnen yo, moun ponyèt yo, m salye nou e map salye manager Fedly François. So tèt frèt timoun, nap avanse pi devan, nap briye, ti pa ti pa nap rive, ok? Tèt frèt. Yes, yes. Oh, banm slogan. Wi, wi, bon bagay wap fè pou nou la ki. Slogan se, Sa pou m fè pou nou. Slogan se Fednaelle pap tonbe. Fednaelle pap tonbe, Fednaelle pap tonbe. E map mande si Nelson anba, anba live la, si Nelson tande sa. Fednaelle pap tonbe. Ay Komo, m pral ba w konsepsyon an. N ap fè yon konsepsyon k ap mechan baz. M pral eksplike w yon konsepsyon. Ekri m prive baz. Non, e pa la m ap fè l, e pa la m ap fè l. M ap rele w talè, apre live la m ap rele w, n ap prepare yon konsepsyon pou nou. N ap pwomote tout kote. M ap mande Doudoune, Doudoune li, Doudoune, I know you. Doudoune drapo w anlè, tout Fedlame, drapo w anlè, Fednaelle p ap tonbe, Fednaelle p ap tonbe, l p ap tonbe. Paske, Sa k fè m di nou sa, chak yo ba Fednaelle yon frap pou jete l, epi Bondye mete, Bondye ap voye pi gwo pwomotè, pi gwo moun ap mande pou Fednaelle. Mezanmi, Fednaelle tèt frèt tande, gen bagay tande k ap vin nan men nou, ret tèt frèt. Gen bagay, gen bagay. Fednaelle ret tèt frèt, e m kontan pou m fè tout tan sa pale avè nou. Mwen renmen nou anpil. Veye sou mwen, m ap veye sou ou, Fedlame nou yonn veye sou lòt, epi n ap avanse pou pi devan. Mwen renmen nou anpil, Ice Promo, I love you baby girl. Mwen renmen nou. Jolikè, ou konnen m renmen w. Madan Jolikè, ou konnen m renmen w. E Fedlame yo, m pa konn nou tout, men m ap salye tout vrè Fedlame. M ap repete l ankò. Tout real Fedlame m renmen nou. Tout real Fedlame mwen renmen nou. E m ap di nou tout sa se pou nou. Mwa! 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 Ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se Fedname, ansanm ansanm nou se Fednaelle, ansanm ansanm n ap monte pi wo pi wo, Fedna p ap tonbe l p ap tonbe. Mwen renmen nou anpil, se te se jwa kè m pou m te fè vwa m pase jodi an paske m pa vle nou tris, sa k ap fèt yo la pa anyen, se drapo nou y ap souke pi fò, souke souke! Ayayay! Yes sir! Ou fin pale. Ou wè m ap di nou sa dlo sot nan je m. Timoun nou gen atis nan men nou. Nou gon enfliyansè ki pa ti piti non timoun. Son bwat bagay wi k la. Si nou te konn valè moun ki nap sipòte a nou tap ret tèt frèt. Sispann pran nan pwovokasyon enbesil yo. Depi yo pa ka Depi yo pa ka met do Bondye atè yo pa ka lage Fedna atè. M tou di nou sa jodi an. Mèsi bokou. Depi yo pa ka lage, depi yo pa ka lage Fednaelle atè, depi yo pa ka lage Bondye atè, yo pap ka lage Fednaelle atè. Depi yo pa ka seche tout dlo ki gen sou latè, yo pap ka lage Fedna atè. Depi yo pa ka fè solèy la sispann klere, yo pap ka lage Fedna atè. M pa tap ban nou dòl sa non, paske dòl sa se prive li ye men map di nou sa poum ban nou kouraj. Depi yo pa ka fè lalin nan sispann klere, Yo pap ka fè Fedna anyen. Depi yo pa ka detwi tout pwason ki gen nan lanmè, yo pap ka fè Fednaelle yon merd. Depi yo pa ka fè van sispann vante, yo pap ka fè Fednaelle yon merd. Epi tou pi gwo pwen an, depi yo pa ka met do Letènèl dèzame atè, yo pap ka fè Fednaelle yon virgil, virgil, plis virgil, egal virgil, anyen plis anyen egal anyen. Eske nou konprann sa m di a? Si nou konprann, ban m yon ti tout moun ki konprann, ban m yon ti dwèt anba live la. M ap di l ankò. Depi yo pa ka fè solèy la sispann klere, yo p ap ka lage Fedna atè. Depi yo pa ka fè lalin nan sispann klere, yo p ap ka lage Fedna atè. Depi yo pa ka detwi tout dlo ki gen sou latè, tout lanmè, tout sous, tout larivyè, yo p ap ka lage Fedna atè. Depi yo pa ka detwi tout pwason nan lanmè, yo p ap ka lage Fedna atè. Depi yo pa ka met do L'architecte de l'univers ki se Bondye. M byen di l FBI, m byen di Ice Promo an fransè. Ou byen di l, ya, l'architecte de l'univers. Yo pa ka lage Fednaelle atè. Paske fòs Fednaelle, se Bondye li ye. Depi yo pa ka fè sa, Fednaelle pap tonbe. Epi ansanm ansanm, Fednaelle pap tonbe, li pap tonbe, li pap tonbe. Peryòd. Mwen renmen nou anpil. I love you. Bye bye. Bye bye. Ou fin pale, nou renmen w tou cheri. Mwa, mwa. Mwen renmen nou anpil. Mèsi anpil. Mwen renmen nou. Bye bye. Bye bye.